Zanmi oditè, moun ki sou nèt la, zanmi rezo sosyal yo, men de nouvle ke otè Marc Arthur Pierre-Louis ekri. Yon nouvle se yon tèm ke li envante pou prezante yon seri de istwa kout an kreyòl ki pral fasilite w li kreyòl la pandan w ap tande istwa sa yo. De istwa sa yo, se yon kout je komik li voye sou peyi nou. Se istwa yon eleksyon sou yon zile ki rele zile Imajinasyon ki sanble a peyi nou nan kèk bagay. Nouvle sa yo, se Michan eleksyon kandida Fido Polix, premye e dezyèm pati. Men kèk kout flach sou istwa sa yo. Pafwa, eleksyon ap fèt, nèg yo pete lobo, di men entèl entèl ap fè koken, se pou eleksyon an kanpe. Lè konsa, manchèt achte, alimèt a gaz, pare met la. Gen ladan yo, se bak vòt yo genyen sou zile a, nèg yo lote vòt yo, e nèg yo antann pou yo fè kòb yo nan vòt yo. Moun t al poze kandidati yo pou prezidan tankou grenn lapli. Epi kandida ap soti deyò tankou se rat tou yo pran dlo. Ti son kandida, Dolèks kandida, tout vle prezidan. Lè frè Chanfan pouse yon fraz piman bouk nan chante a wi. Yo di, Mete chyen dèyè yo! Tout zile a repete a yon sèl vwa, Fido Polix? Ki moun sa? Depuis l'île de l'imagination, Amélie Marquis, TV 25, toujours sur place, là où l'action se passe. Se Amélie Marquis, TV 25, toujou sou plas kote moun ap fè grimas. Si w ap tann reklam sa anvan premye me 2015, fèt di travay, w ap ka telechaje istwa sa yo gratis sou òdinatè w. Apre dat sa, w ap blije peye yon ti monnen zwit pou yo. W ap ka telechaje yo sou sit moderable.net.